table du Seigneur et à la table des démons. Amen. Mèsi. Ok, lekti a fini. Nou pral chwazi mesye yo pou yo di n konbyen fwa mo kominyon an te repete, sè a te repete mo kominyon. Kat fwa. Bon, m pa fin konprann. E ou menm sè yo, konbyen fwa nou te tande mo kominyon an repete? Kat fwa. Nou kopye sou mesye yo. Ok, nan pasaj la, mo kominyon an repete kat fwa. Sètadi ke, nan yon ti pasaj tou kout konsa, mo kominyon an gentan repete kat fwa. Sètadi ke, kominyon, natirèlman, se yon bagay ki trè, trè enpòtan devan Dye, devan Bondye. La communion du pain et du vin, li gen yon enpòtans trè, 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 trè kapital aux yeux de Dieu. Se poutèt sa, maten, anvan nou pase nan kominyon, mwen vle ke nou konprann sa kominyon an ye. Kominyon an, nou manje le pen an e nou bwè ven an. Nou toujou di kominyon an se kò Jezi e ven an se san Jezi. Sa sa senbolize? Nou di se yon senbòl ki sinifye nou manje kò Jezi epi nou bwè san. Nou toujou di se yon senbòl, e pa vre? Èske l pa yon senbòl? Se yon senbòl ke li ye. Li se yon senbòl, men kite m di w, li plis ke yon senbòl. Li se yon senbòl sèt, men li plis ke yon senbòl. Li plis ke yon senbòl. An nou pale de pen an. Nou sonje lèzanfan d'Izrayèl lè yo te nan dezè. Lè yo te nan dezè, èske nou konn sa dezè ye? Dezè ye kote ki pa gen anyen ditou. Sèl bagay ki ladan l se bèt. Rat, sourit, krapo, koulèv. Jan de bagay sa yo, se yo ki rete nan dezè a. E pafwa menm ou pa menm ka jwenn yo tou paske dezè a tèlman sèch. Yo pase konbyen tan? 40 an nan dezè a. Yo pase 40 an nan dezè la, e nan 40 an yo pase nan dezè la, pa gen yon moun ki te paralize, pa gen youn ladan yo ki te paralize, ni ki te mouri nan dezè a nan moman sa a. E te gen anviwon plis ke 3 milyon. Te gen plis ke 3 milyon Izrayelit nan dezè a. Pa t gen youn ki te paralize ni ki te malad nan dezè a. Men sa k te koz sa? Se paske yo te manje yon pen ki soti kote Bondye, e pen sa a nou tout nou te rele li lamàn. Lamàn sa se li menm ki nan dezè a ki te nouri pèp la chak maten y al manje lamàn nan tonbe sot nan syèl la. Akoz yo manje lamàn sa ki senbolize yon pen, lamàn sa li menm li pwoteje yo nan dezè a pou tout 40 an ke yo te pase nan dezè a. Chak fwa ke lamàn nan tonbe, yo non sèlman manje lamàn nan, men lamàn nan tou li pwoteje kont tout vye dan bèt, kont tout vye bagay ki te kapab rive yo nan dezè a. Se konsa lamàn nan te pwoteje yo pandan tout 40 an. Pa t gen pèsòn moun ki te paralize ni ki te malad nan dezè a, malgre yo te an kontak avèk pakèt vye bèt. E Jezi Kris vini, li di w ke si w manje kò mwen, si w manje pen an senbolize kò de Jezi, si w manje l, Jezi di, mwen se le pain de vie. Mwen se pen lavi a. Sonje lamàn nan te pwoteje lèzanfan d'Izrayèl nan dezè a pou 40 an kont maladi, men lè w manje le corps de Jésus, ki se le pain de vie, li la l ap pwoteje w pou tout vi w. Non sèlman pou tout vi w, e ankò aprè ke w fini avèk mond sa, w ap ankò anba pwoteksyon Senyè a. Lè w pran pen an, li gen kapasite pou l geri w maladi, e m respekte maladi fizik. Tankou lamàn nan te fèt nan dezè kont lèzanfan, pou lèzanfan d'Izrayèl. Li te pwoteje yo kont tout vye maladi. Lamàn nan te pwoteje yo kont tout vye maladi. Le pain ki senbolize de kò de Jezi, si w pran jan ke w dwe pran l lan, l ap pwoteje w e l ap geri w de tout vye maladi ke w gen. Maladi, tout maladi fizik ke w gen. Pen an gen kapasite akoz se le corps de Jésus. Lafwa ke w plase nan moman an, li gen kapasite pou li geri w de tout maladi sa yo. Men pa bliye, kominyon an li gen li pen epi li gen ven. Si pen an geri w kont tout vye maladi fizik, lè w manje le corps de Jésus li pwoteje w kanmenm nèt ale. E ven an menm sa ki sa l fè pou ou? An nou fè yon ti panse. Lè Bondye te pran desizyon pou l te libere lèzanfan d'Izrayèl ann Ejip, Farawon pa t vle. Gen yon plè ke l te mete, plè a, se pou l te tiye tout premye ne yo. Se pou l te tiye tout premye ne yo. Men, li pral voye zanj, yon anj ki rele anj de lamò, pou l pase l kraze, ratibrize, brize tout premye ne ki genyen nan Izrayèl. Men l te di yon bagay. Ki sa l te di? Li di, n ap tiye yon anyo. Sa ap fè. Ki sa y ap fè? Non sèlman y ap pran san an pou yo mete nan, y ap manje kò anyo a, epi y ap pran san an, yo mete li nan lento pòt yo. Sètadi ke lè anj de lamò a ap vini, lè l wè san an nan pòt la, lè l wè san an nan pòt la, li gentan wè ke pòt sa li pwoteje, l ap pase, l ap kite l ale, l al kote ki pa genyen san nan pòt la, nan lento a, epi li kraze timoun sa a, paske se tout premye ne yo, gen dwa timoun, ap gen timoun ladan l yo tou. Moun sa a li menm li kouche konsa epi yon kriz kadyak pase pran l. Ou pa konn kòman yo te mouri. Yo kouri konsa, kòmanse genyen stroke pran yo, yo tout yo tonbe mouri. Sa k fè sa, se akoz anj de la mò ki t ap pase k ap brize konsa. Men lè zanfan Izrayèl ki te mete san sa nan lento pòt la, pa t gen yon sèl ladan yo ki te mouri. Se menm travay sa le sang de Jésus fè pou ou. Lè w antre nan kominyon, ou pran san de Jésus a. San de Jésus a, non sèlman li lave peche w, men li pwoteje w kont tout vye fòs sipènatirèl. Vye moun k ap fè vye demon, vye maji, sesi sela pou voye sou ou, le sang de Jésus lè w pran li, li pwoteje w kont tout vye bagay sa yo. Lè l ap chache manje pitit ou, l ap voye vye dyab sou ou, le sang de Jésus di non, anyen p ap pase, paske ou kouvri avèk le sang de Jésus. Lè w pran san, lè w pran san Jezi a, lè w pran lasèn nan, w pran san Jezi a, sè ke avèk lafwa w ke mete sou li, li gen pwoteksyon pou l pwoteje w tout kont vye maladi sirnatirèl. Se wòl sa ke ou genyen. Si pen an li pwoteje w kont maladi fizik yo, ven an li pwoteje w kont maladi sipènatirèl. Lè vye bagay ap pase, ap voye vye maji sou ou, san an pwoteje w. Lè w gen yon tèt fè mal, yon tansyon k ap boulvèse w, ou pran ven an, ven an geri. Ou pran pen an, pen an geri sa. Paske pen an, li fè pran swen maladi fizik tankou lèzanfan Dizrayèl, e ven an li pran nan dezè a, e ven an li pran swen de maladi sirnatirèl tankou lèzanfan Dizrayèl avan yo te soti ann esklavaj ann Ejip. Maten an sa m ap mande w, konprann siyifikasyon pen an, konprann siyifikasyon ven an. E chak fwa w antre nan lasentsèn, konnen se sa ki ap fèt. Ou menm sa ke pou w fè se aksepte Senyè a. e dakò ansanm avèk li. Nan kote sè a te li pou nou, li di, vous ne pouvez boire la coupe du Seigneur et la coupe des démons. Vous ne pouvez participer à la table du Seigneur et à la table des démons. Pandan ke n ap patisipe nan tan an, konnen ki kote w ye. Èske w nan bò Senyè a? Èske w nan bò demon an? Si w nan bò Senyè a, ou anba pwoteksyon. Pwoteksyon fizik, pwoteksyon sinatirèl. Pwoteksyon fizik, pwoteksyon sinatirèl. Yon sèl bagay pou fè se mete lafwa e kwè. E Bondye ap ba ou tout pwoteksyon atravè lakominyon. Se sa k fè nou menm ki aksepte Jezi, nou bezwen mete nou toujou nan kominyon, mete nou sou tab Senyè a toujou, pou ke lè nou patisipe nan kominyon pen avèk ven an, pou fè travay ke li dwe fè pou nou.